10 bagay ke nou pa dwe aksepte nan yon relasyon santimantal. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k pase, n ap boule! Kòm nou konnen deja, mwen se Alisha. Jan n ap gade l nan tit videyo a, jodi an mwen vin pale ansanm avèk nou medam mwen yo, ok? Donk, rale ti chèz ba nou, vin tande sa Alisha gen pou l di nou, paske si l vin la, se yon bagay serye l vin di nou, e l di sa avè nou l ap pale. Donk, rale ti chèz ba w, epitou vin tande kisa Alisha genyen pou l di w, ok? Videyo jodi an, mwen gen pou m pale de 10 bagay ke nou pa dwe aksepte nan yon relasyon santimantal, ok? Medam yo, sa avè nou m ap pale. Donk, 10 bagay sa yo, ou menm ki deja nan yon relasyon, ou menm ki poko nan yon relasyon, ou menm ki gen pou antre nan yon relasyon trè pwochènman ki p ap pran anpil tan, donk, li bon pou tande videyo sa, ok? Ki 10 bagay Alisha gen pou l di w jodi an? Ok. 10 bagay ke m ap gen pou m prezante yo, donk si tout fwa ou ta jwenn li nan relasyon w, se swa w pote chanjman ou chita ansanm avèk konjwen an, avèk moun ou nan relasyon an pou n pote chanjman, oubyen nou ale! Ann kòmanse. Youn nan premye, youn nan 10 bagay ke ou pa dwe aksepte lè w nan yon relasyon, ok? Youn nan premye an se, tout bagay yo ale yon sèl bò. Tout bagay yo ale yon sèl fason. Ok? Donk, ou envesti w twòp nan relasyon ou ye an. Ou konprann? Tout bagay se ou menm ki pou toujou ap fè l, ou bay atansyon, ou bay tan, ou pwopoze sòti, ou pwopoze solisyon lè gen yon pwoblèm. Men, kòmsi w ap fè tout sa yo la, e an retou, se swa w pa prèske jwenn anyen menm, oubyen w pa jwenn anyen, ok? Ou prèske pa jwenn anyen, sa w jwenn nan tèlman minim, li vin egal ke w pa jwenn anyen menm. Donk, nan tan sa n ap viv lan, medam, donk bagay yo sipoze ekilibre, yo sipoze sou menm longè dond, ok? Donk, pa al panse, pa al wè yon lòt moun ap fè pou fè, donk, ou pa ka nan yon relasyon pou se sèl ou menm k ap envesti, ok? Sèl ou menm k ap di, cheri, kòman w ye, ou te manje, ou rantre, ou sòti, ou vini, sesi, sela, e moun nan p ap fè l pou ou. Donk, fò nou repanse bagay yo, ok? Donk, se swa w rele moun ou an, ou chita ou pale ansanm avè l pou bagay yo ekilibre, oubyen ou di, ou fon kraze kite sa ou ale ti cheri doudou m, paske li p ap envesti, li p ap itil ou anyen. Pi devan w ap wè ke tout sa w t ap fè yo se te lave men w epi siye l atè, ok? Dezyèm bagay m ap di nou se, li fè w plis kriye ke l fè kè w kontan, ke l mete souri sou lèv ou, ke lè w bò kote l ou santi wouch, ou ozanj, ou santi se bò kote l sèlman w ta rete, non. C'est le contraire. Donk lè w bò kote l, tèt ou gentan fè w mal, swa w gen vant fè mal, swa w gen dyare paske w gentan wè ke anbyans lan pa bon pou ou. Donk, ou oblije rete ansanm avè l, sitou nan sistèm nou an Ayiti. E lè nou ansanm avèk yon moun nou gen yon nonb de tan, menm si relasyon an p ap mache byen men w oblije ansanm avè l, ou oblije rete paske swa oubyen se li ki te pèdi vijinite w, swa ou gen twòp tan renmen ansanm avè l, swa se li ki te ede w fè sesi, se li ki te ede w fè sela, bon ou oblije mare senti w oubyen bouche nen w jan moun yo konn di l lan, bwè dlo santi an, ou konprann? Donk, oubyen tou, jan mizik Ti Djo a di, fè sanblan que tout va bien, et qu'on n'a besoin de rien, sourire et cachette, m bliye rès chante a, ok? N a fin di m kòman rès chante a di paske m bliye rès lan. Donk, pa fè sanblan ti cheri doudou m nan, tande? Pa fè sanblan, pa fè ke kon bò kote moun sa byen epi tou dèyè dèyè ou konnen ke nan relasyon ke w ye an sa p ap mache, ou konnen ke depi li bò kote w, ou santi e vòltije ou ta pouse de zèl, ou konprann, pou w vòltije, pou w ale. Non, si w nan relasyon ki konsa, donk se preferab kraze w kite sa jan m te di l lan, kraze w kite sa paske li p ap itil ou, li p ap mennen w nilpa paske ou gentan konnen ke li pa, ou pa santi w alèz, donk ou kontinye, se pou, w ap toujou kontinye kriye, ou konprann? Se swa w toujou kontinye kriye pou jiskaske w mouri oubyen ou erez, donk ou fè yon lòt chwa, ok? E twazyèm bagay lan, se ke li ap kache w. Li ap kache w. Donk, ou gen 9 mwa, ou gen 1 an renmen ansanm avèk Jil, ansanm avèk Joseph, m pa konnen, ansanm avèk Marco. Ou pa konn anyen de Marco. Ou pa konn anyen de Marco, ou pa konn yon kòlèg li, si toutfwa l ap travay yon kòlèg pwofesyonèl, yon kòlèg de travay, ou pa konnen yon fanmi l, ou pa konn yon zanmi l, ou pa konn kote l rete, ou pa konnen si toutfwa l ta gen yon pwoblèm, ou pa konn ki kote w ap jwenn li. Donk, ti randevou ke l gen pou l ba ou anba ti tonnèl lòt bò a, donk ou toujou pran l, ça va, ça va aller, depi l rele w m anba ti tonnèl la w ale, pwogram ann ale, pisin, baton, danse rabòday san pwoblèm, epi tou, w ap jwi lavi w, ou konprann? Ou pa enkyete w de sa, epi pi devan, w ap di mesi poukisa m ap envesti tout tan m sa, lè w vle fè yon bagay serye an, epi tou, ou te toujou vle fè yon bagay serye, men sof ke li menm, se jwi l t ap jwi w, tankou jan moun yo, jan mizik Roody Roodboy la di l, an kachèt lan, donk ou ka nan yon relasyon an kachèt, donk san ke w pa menm rann kont. Ou konprann? Aprè yon tan, w ap vin imajine w, w ap vin panse, w ap vin pran sesi, mete avèk sela, w ap di sa egal tèl sesi. Tandike se an kachèt ou te ye san ke w pa t menm atann ak sa, san ke w pa t menm rann kont sa. Nan monn sa n ap viv la la, medam, kale grenn je nou, aprann konnen chwa n ap fè yo, paske tout sa n ap fè, li gen konsekans dèyè l. Oke? Kounye a n pati pou katriyèm bagay la. Nan tèt mwen di bon sa Lucie l pale konsa l pale konsa. M apèn kòmanse wi timoun. M sou katriyèm, m manke yon bann toujou pou m pale. Katriyèm bagay la. Sè ke l ap koze ansanm avèk fi devan w lan la. Ok. Bon li deja ap kache w ok depi l di w on ti fèt la ann ale ti bout pantalon ra dèyè sou w lè w prale ou pral danse ou pral enjoy ou li oblije kache w ou konprann li oblije ap koze ansanm avèk lòt fi devan w lan paske li pa enterese ansanm avè w li pa vle w vrèman vre se yon tan l ap pase ansanm avè w ok donk li oblije chache yon moun pou l wè si l prale ansanm avèk sa l ap chache an ou konprann paske ou menm vi w ap ou vle ansanm avè l la, dèfwa nou konn panse ke se lè nou mete nou a dispozisyon nèg lan, tout sa l vle nou vle ki pral fè ke nèg lan wè nan nou yon bon fanm. Humm ditou pa. Gen de nèg, se pou tèt di ansanm avè l. Li di w humm, ou di l humm. Pou l wè se de koton ou k ap goumen, epi l ap di humm, fanm sa m ka m ka fè vi ansanm avè l. Dèfwa nou konn panse ke se lè moun nan parèt sou nou, li di fè humm, epi nou gentan desann tèt li, wi, wi, se lè sa moun nan pral di ke donk sa se yon bon fi, m ka fè vi m avè l. Non, ditou pa. Se pa sa. Kounya, ou nan yon relasyon, li deja ap prezante w, li deja fè tout sa bagay sa yo, epi lè fini l koze ansanm avèk fi devan w. Epi ou menm, ou wè l, ou di non, ça va, ça va aller, ce n'est rien. Ann ale, w ap enjoy vi w. Epi tou, si ke w pa nan yon relasyon ki ouvètman poligami, oubyen poligam, m pa konnen jan moun yo konn di l lan, tankou nou konnen gen relasyon, gen relasyon ki konsa. Gen nèg ki marye ansanm avèk yon fi, men li p ap gen pwoblèm pou l fè sèks a de, li menm, madanm li, plis yon lòt nèg oubyen yon lòt fi, yo p ap gen pwoblèm paske yo deja baze relasyon an deja sou sa. Menm si nèg la ta konnen ke fi an al gen yon lòt nèg li kouche ansanm avè l, donk pou li menm sa pa yon pwoblèm paske relasyon an se yon relasyon poligami oubyen poligam, li pa yon pwoblèm. Men si ke w pa nan yon relasyon konsa ti cheri doudou m nan, donk si se mwen ou menm oubyen m pa konnen si se te mwen menm m t ap, jan yo di nan pòtigè a, sai daqui, vaza, sai fora, soti la, la pa la w ok, jan Alcide ap di a. Laens pran plas ou la pa la w. Kounya la nou antre nan senkyèm pati an. Kisa l ye? Li vle chanje w ok. Moun ou gen nan vi an nan vi w lan kounya, li vle chanje w, li vle fè de chanjman nan lavi w. Ki osi akseptab, ki dakò. Men li menm kounya, èske li menm l ap vle ke si w pwopoze l chanjman pa l ke w ta vle l gen nan vi pa l, èske l ap aksepte? Epi lòt bagay ki enpòtan, lòt bagay ki enpòtan ke nou pa dwe bliye, se ke. Defo nou yo avèk kalite nou yo vin fè nou ke nou se yon moun inik, nou se yon moun briyan, ok. Donk, pa gen yon lòt moun ki ka tankou nou, se sèl nou menm ki ka konsa. Donk, gen de defo yon moun gen lakay li, se sèl li ki genyen l, ok. Menm si yon lòt moun ta di l genyen l, men moun nan l ap gen yon ti bagay ki gen an diferans, ok, ki gen an plis oubyen ki gen an mwens, ki fè ke nou chak la se yon moun diferan. Nou chak la se yon moun, kòman m te ka di sa? Ineksplikab, ok, nou chak la se yon moun diferan, e kalite nou yo ansanm avèk defo nou yo vin rann nou ke nou se yon moun inik an son jan, ok, jan moun yo di l lan, inik, nou briyan, nou jenyal, ok, donk pa gen pwoblèm, moun nan ka di ke li pa vle tèl sesi pou chanje l, men li menm, èske si toutfwa w pwopoze l pou l chanje tèl sesi, pou l chanje tèl sela, èske li menm li prè pou l fè l, ok? E menm jan pa egzanp, gen sitou nan sosyete nou ayisyèn nan, ki se yon sosyete ki trè fème, ok? Donk pou wè, de nos jours sa k fè nou vin tande kounye a pale de fè sèks a de, non, e pa fè sèks a de non, fè sèks a twa, fè sèks a kat. Donk nou pa t, sa te ka genyen nan sosyete nou an men l te fème, ok? Pou jis kounye a sosyete nou an se yon sosyete ki fème, e pou wè tankou pou ou antre nan yon relasyon pou moun nan t ap di w konsa, èske w ap vle fè sèks ansanm avè l nan anis ou? Ok, gen moun ki p ap aksepte l. Men dèske li vini, men dèske li vini pou l chanje w, kisa l fè? Donk li jwe nan may ou. Non, fè sèks nan anis lan pa anyen. Si menm jan w te fè l nan vajen w nòmal, li pa anyen. Donk, l ap bat pou l chanje w, pou l fè w aksepte de bagay ke ou menm ou pa t prè pou te fè, men pou lanmou gen pou li ou prè pou chanje l, tandike li menm, li pa pran nou menm bagay lan, ok. Kounya la, an nou antre nan sizyèm nan. Sizyèm nan se, li pa kenbe pwomès li. Li se yon mantè, e lè w reprimande l oubyen lè w raple l, te kote w t ap fè tèl sesi, te kote w t ap fè tèl sela, sa vin rann li vyolan vèbalman oubyen fizikman. Fizikman, donk, sa ka menm rive li ba w kou, ok. Ki nan tan sa n ap viv la, kèlkeswa nan tan l te ye an, m pa timoun ou, ou pa gen dwa leve men w sou mwen, ok. M just fè yon bagay, ou pa renmen l, w ap di m ou pa renmen l, oubyen si se ale n a prale, nou chak la fè wout nou, nou kontinye, lavi kontinye, ok. Se konsa l te toujou ye. M pa pwopriyete w, ok. M fè w yon bagay ou pa aksepte, tu peux t'en aller mon chéri, ok. Vas-y, on continue la vie, c'est comme ça. Ok, li pa t janm te yon lòt fason. M pa pwopriyete w pou w oblije dèske m fè yon bagay oubyen dèske w te di yon bagay pou w bat mwen. Ou pa ka bat mwen, m pa ka bat ou tou. Ok? Ou pa ka bat moun nan, ou nan yon relasyon ansanm avè l, moun nan ap di w dè mo blesan, ok? Depi, sitou mantè yo se konsa yo ye. Depi w te raple yo, yo te di w yon bagay, ou raple yo, bon, yo wè yo pa ka kenbe pwomès lan, sa w tande a pwoblèm, ok? E deja baz yon relasyon se konfyans ansanm avèk respè, ok? Si ke nan minim, nan ti bagay minim nan, ou pa gen respè pou moun nan, depi o kòmansman ou pa gen respè, pa gen respè pou moun nan, pa gen konfyans, donk relasyon an pa ka kontinye. Li ka kontinye si nou de a nou chwazi pou nou chita pou nou pale, Si nou de a chwazi pou nou chita, pou nou ranje tout sa ke len oubyen lòt vle nan relasyon an pou l pou l solid, pou l fonde jan nou vle l lan, ok, toutafè dakò. Men si ke se yon sèl la, yon sèl bò a li prale, lòt bò a menm ap prale sou bò sa, bò sa menm ap prale sou bò sa, li pap mennen nou nan menm wout, ok, nou pa gen menm direksyon. Donk pa bliye ke Lè ke moun nan se yon mantè oubyen lè moun nan se yon renmen fè fo pwomès, donk li vyolan, donk sa pa etone li vyolan, donk aprann konnen medam, ok, aprann konnen chwa nap fè, paske kèlkeswa chwa nou fè, kèlkeswa desizyon nou pran gen yon konsekans dèyèl, e konnen ke ou prè pou w pran konsekans sa kap vini an. Konnen ke bwa dèyè bannann ou rèd, ou konprann, di pou w ka aksepte avèk konsekans sa kap vini an. Kounya la an nou rantre nan uityèm nan. Uityèm nan pa ni de, ni twa bagay, li chanje avè w tankou se chosèt wap met nan pye w, ok. Ou konn wè jodi a w met yon chosèt, demen si Dye vle w met yon lòt chosèt. Ki toutafè dakò, ok. Si moun nan itilize chosèt chak jou. Li chanje avè w tankou chosèt. Jodi a se lanmou fou. Ouh, je me sens amoureuse, je me sens joyeuse, ouh, je me sens contente. Ou pa konn kote pou met kò w. Ou santi w byen jodi a. Tout. relasyon gen dè wo, gen dè ba. Tout relasyon gen dè wo, gen dè ba. Men kounya, èske dè wo e dè ba sa a, èske w ka sipòte l, ok? Èske w ka sipòte l? Èske lè l vin rive, èske w ka kenbe l, ok? Donk, m pa ka nan yon relasyon, ok, tout moun chanje, e lòm chanje a tou moman. Ok, lòm chanje a tou moman. Men m pa ka nan yon relasyon jodi an, m vin la, m pale ansanm avè w, nou byen, epi pita la, oubyen inèdtan, dezèdtan, oubyen pita, m ap pale ansanm avè w, men Dandi, Dandi, demen si Dye ve, oubyen dezèdtan apre ankò, oh chéri, viens mon amour. Non. Men, menm Bondye ki Bondye, Bondye pa gen pasyans sa paske Bondye ba w limit lan, ok, li di w donk, si w fè yon peche tèl fwa, tèl fwa, ou plede fè menm peche an, li p ap padone w, ok. Donk, fò nou eseye konprann bagay yo, donk, pa kite yon moun, dèske w renmen yon moun, pou w avèg, dèske w renmen yon moun, ou prè pou w bay vi w pou moun nan, gade, e kòmsi machin nan te mèt t ap vin sou w la, w ap rantre sou machin nan paske ou renmen moun nan, epi tandike moun nan pa prè pou l fè sa pou ou. Aprann konnen chwa n ap fè. Aprann konnen chwa n ap fè pou demen si Dye ve, pou nou pa vin chita pede kriye, ok. Jodi a nou kite, demen si Dye ve nou tounen, jodi a nou kite, demen si Dye ve nou tounen. Nou pral chante chan Chichi a, li fè tout sa m pa vle, m pa wè lavi m san li, epi se li, m pa konnen kòman chan an di an. Epi se chan sa nou pral oblije chante, ok. Donk, si nou renmen moun nan, depi moun nan renmen nou, li prè pou l pote chanjman, ok. L ap prè pou l amelyore sa ke li dwe amelyore yo, e l ap prè pou l retire sa l dwe retire yo. Paske pa gen moun ki pafè, nou tout se efò n ap fè. Donk, nou pa ka di nou tout pafè, ok. Pa al gade tou yon relasyon, yon lòt relasyon pou w al di ou vle pa w lan konsa, paske nou chak la se yon moun diferan. Ou ka ou menm ou vle pa w lan konsa epi lòt moun nan ka vle pa l la konsa, ok. Ou ka wè nan lari tou de moun damou yo fou epi anndan kay se chyen anraje, se kout pwen, se karate piu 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 piu, ok. Epi lè l ap pase, lè l ap sòti, li pase ti makiyaj, li pase ti fal, epi w pa menm rann kont si yo te bat li yèswa, ok. Epi w wè l ap damou epi w di e konsa w ta vle relasyon lan ye, epi tandike ou pa konn kisa k pase anndan kay lan oubyen pa konn konbyen mo sal moun nan sot di l, ok. Kounya la an nou rantre nan nevyèm bagay la. M konnen n ap di m Alisha pale anpil wi. Nevyèm bagay la se ke li pa enterese avè w. Ok, li pa enterese ansanm avè w. Donk ou la, ou la. Ou pa la, ou pa la. Ou t ansanm avè l, ou vini, ou vini, ou ale, ou ale. Si w rive, li p ap mande si w rive. Si w te di l maten an vant ou t ap fè w mal, li p ap rele w pou l mande w èske vant fè mal la pase, èske w te bwè konprime. Donk li pa enterese, li pa enterese ansanm avèk ni kè kontan w, ni pwoblèm ou, ni pa pwoblèm ou, ok. Sa pa enterese l paske li pa enterese, li pa vle envesti l vrèman vre nan yon relasyon. Relasyon, lè ou di envesti, envesti pa sèlman nan lajan likid, ok. Envesti gen plizyè fason w ka envesti. Envesti tan w, envesti savwa w, ok. Donk lè w ap chita chache solisyon, si nou te fè sa, li t ap pi bon, chita w pale nan tèt moun nan, e kòmsi lè w pale nan tèt li, li di, wou, gad jan yon moun pale anpil, li pa vle, li pa wè, li pa ka wè ke se vle m pa vle l, se pou m pa vle l pou l fè wout li, men dèfwa gen anpil moun tou, gason tou, gason tèlman gen riz lakay yo, yo konn kite w, men yo p ap di yo kite w, ok. Yo just ap fè w de bagay ki pwouve ke yo kite w, men ou menm ki tèlman damou, ou tèlman pasyone, ou pa rann kont ke si l kite w, epi w ap kilpabilize tèt ou, petèt li ka pa, li ka poko vle, petèt li ka sichaje, petèt li ka sesi, petèt li ka sela, ou vle fè yon ti sòti ansanm avèk moun nan, moun nan poko prè pou sa, ok. Ou vle ale tèl kote, moun nan di w li poko prè pou sa, li pa gen tan, ajenda l chaje, li gen bagay pou l al fè, ou di l sa, li ba w sa. Ou di l A, li di w B. Ou di l C, li gentan rive jis nan Z ansanm avè w. Sa vle di moun nan pa prè pou l envesti nan relasyon an, men ou menm w ap fè tout sa w konnen, ok, w ap fè le meilleur de ou menm dekwa pou w ka sove relasyon an, men moun nan li menm ofon se pa sa l vle. Kounya dènye grenn bagay la, ki fè anpil relasyon kraze, ki fè anpil maryaj kraze, ki fè anpil moun ki te damou, ki te fè moun konfyans, ooh, kraze, ki se modpas telefòn. Hehey! Modpas telefòn nan mezanmi! Kisa sa te gen ladann pou moun nan ba w ti modpas telefòn nan, hein? Dèfwa ou konn mande moun nan modpas telefòn nan li di w jamè, Epi se jamè ak modpas telefòn ou, men ou pa menm rann kont menm, tankou kòmsi w di, li di w, non m pap janm ba ou l. Epi tandike l ba w modpas la men w pa janm rann kont. Sitou mesye marye yo, m ap adrese sa ansanm avè nou. Nou gen madanm nou nan kay nou, swa nou gen timoun avè l oubyen nou pa gen timoun ansanm avè l, oke. Li lave, li fè manje, l al travay, li pase, m pa wè kisa l ta fè, li fè pwòpte nan kay. Epi plis ankò pou l ba nou fanm met sou li, oke, nan aswè. Tandike nou pa ka bay yon modpas telefòn. Avè nou m ap pale wi mesye yo. Tandike nou pa ka bay yon modpas telefòn, sa yon modpas telefòn te ye? Kounye a e si li kite kay la? Tankou li pa kite kay la non, li toujou nan kay la, li pa pwòpte, li pa fè manje, li pa lave, li pa pase, epi kounye a sa n pral di? Kounye a si w di, oh cheri oh, ou pa fè manje ban mwen, epi di, modpas telefòn nan. Grangou ap pete fyèl ou wi si w pa gen kòb nan men w. Grangou ap pete fyèl ou paske l di w l pap fè manje se modpas telefòn nan. Oubyen ou mande l yon bagay aswè a l di w m pap ba w l toutotan w pa ban m modpas. Toutotan w pa ban m modpas telefòn nan. Kounye a sa w ap fè? Men eseye pran konsyans oke, se madanm ou ou gentan fè vi w ansanm avè l, ou gentan nan kay, swa nou gen avni an timoun oubyen nou gentan gen, donk ba w modpas telefòn. Sa pa anyen, ba w yon modpas telefòn. Okontrè, dèfwa nou konn pa p regle anyen wi, men dèske nou mete yon modpas telefòn vin fè ke moun nan doute. Moun nan vin doute, moun nan di ke li sispèk ou nan yon bagay. Dèfwa ou konn pa nan anyen, men moun nan ou vin fè l doute, li sispèk ou nan yon bagay, epi ka rive yon lòt bagay ki pi grav ki fè ke nou toulède ki te damou lòt, on ne peut plus an, epi nou chak la nou se vin, nou chak la vin de pi gwo moun, de pi gwo enmi, nou chak la vin de pi gwo enmi nan vi an ok, dèske poukisa pou yon ti modpas telefòn dèfwa li ka 4 grenn lèt oubyen li ka 4 grenn chif, li ka se dat ou te fèt la 1998, 1981, 2012, 2014, 2020 ok, ou pa bay li ok, dèfwa tou li ka se modpas tou, modpas la konn kèk ti fanm nap koze tou wi nou mete tou. Kèk ti ansyen mennaj nou. Donk fò nou panse sou sa. Donk se te 10 grenn bagay sa yo mwen te pote pou nou medam yo. Byen ke dènye grenn nan m adrese l ansanm avèk mesye yo, sitou mesye marye yo. Donk se te 10 bagay sa m te pote pou nou. Oke. Donk m ap di nou ke nan moman n ap viv la, de nos jours, nan venteyinyèm syèk sa n ap viv lan medam. Donk medam, Kale grenn je nou, aprann konnen ki moun pou n chwazi met nan vi nou, aprann konnen ke chak desizyon nou pran, li genyen yon konsekans e met sur ke ou kenbe, ou kenbe, ou gen kran pou asime konsekans k ap vini an, ok. Donk, se konsèy sa m te pote pou nou, se 10 bagay pou nou pa negosye. Tolere, aksepte nan relasyon ke ou deja ladann nan, ke ou gen pou ladann nan, ke ou menm aprè yon nonb de tan ou gen pou rantre ladann oubyen ou menm ki ap soti nan pwochen sa wap genyen an poul pa genyen sa yo ladann. Donk se videyo sa m te pote pou nou, se te zanmi pa nou Alisha, donk pa bliye abòne sou chanèl la, like ok, kòmante, dim ki bagay ou pa renmen nan relasyon ke w ye an ok. Ki chanjman w ta vle e kisa w ta vle pou fiti ok, ou menm ki poko genyen, ou menm ki genyen, ou menm ki pral genyen, donk kòmante dim kisa w ta vle oubyen kisa w pa vle nan relasyon lan. Donk on se verra à la prochaine m renmen nou anpil ok nou sou kèm e mèsi avèk chak grenn nouvo abòne m yo m pa ka bliye nou chak grenn nouvo abòne m yo san nou menm pa gen Alisha kontinye fè wout la ansanm avèk Alisha e nap rewè à la prochaine.